Èske e vre? Ou sot di talè, èske e vre? Akize, akize. Akize. Akize, èske e vre? Èske e vre? Èske e vre, Fedna ansent? Èske e vre? Reponn a la, ok, èske e vre vant lan moute? Ou wè gwosè vant li? Oh! Bon, li te ap pran lari. Li yo fè buzz. Ou pa bezwen di anyen ankò. Ou bay buzz, se buzz ki nan buzz. M pa tande, m pa tande sa w di la. M pa tande non. Hello ti moun ji, byenvini back nan ti moun pou yon nouvo videyo jodi an. Videyo jodi an, tankou n ka wè l nan tit la e ti videyo nan kòmansman gentan fè nou wè de kisa mwen pral pale tou, ok. Minyati videyo ap di nou e lè nou antre nan videyo a, n ap wè de kisa mwen pral pale. Anvan mwen antre nan videyo a mezanmi, gen plis bagay dèyè toujou. Nou toujou konnen mwen di mwen pa pale san prèv, ebyen se pa yon manti, se yon verite guys, mwen pa pale san prèv. Men avan m rantre nan videyo a, m ap pwofite voye yon gwo remèsiman pou chak grenn nan nou, pou chak grenn abòne mwen yo, ki abòne epi ki rete fidèl avèk chanèl la, ki toujou like, ki toujou pataje chanèl la, ki toujou pataje videyo mwen yo. Yon gwo bizou pou ou. E ou menm ki vini sou chanèl la pou premye fwa ou sou chanèl Dimi Angie a, chanèl ki bay news aktyalite sou aktè, aktris, epi atis yo tou. Tout sijè k ap mennen depi mwen gen prèv la paske mwen pa fè buzz. Ebyen guys, jan nou ka wè l la, aprè remèsiman, mwen tou rantre nan videyo a paske mwen pa pèdi tan. Jan nou ka wè l nan ti videyo nan kòmansman mezanmi, ta sanble Lion li menm li fè yon gòl tou nan Fedna. E konsa m ka di l paske mwen wè fanatik yo vrèman fache anba ti videyo sa, anpil moun mwen te wè l sou yon chèn ki poste l mezanmi. Hey, fanatik Fedna yo anraje, yo di Fedna ap plede grennen pitit san li pa marye epi san li pa vrèman wè kisa l ap defann. Mwen menm mwen pa ka di anyen paske mwen pa ka rantre nan vi prive moun konsa. Mwen pa konn Fedna trè byen, se sa entènèt la ban mwen, se sa mwen pale. Ebyen guys, se sa l prezante sou entènèt la byen di, se ti bout vi l prezante sou entènèt la. Se vi sa, menm moun ki fè chanèl ki di y ap eksplike vi yo, kwè m si nou vle yo ban nou 40%, gen 60% ke nou p ap janm konnen, moun nan p ap janm vin ekspoze vi prive l vre. Ann rantre nan ti videyo sa kote Fedna ap kriye. Ebyen mezanmi, jan nou ap gade a la, Fedna l ap kriye paske tout pwojè li yo pral kanpe e tout pwojè li patisipe ladan yo, li pral stop ladan yo paske li ansent. Li ansent pou Lion, nou tout konnen Lion, nou tout konnen, m pral mete yon foto la pou nou, nou tout konnen se mennaj Fednaelle, nouvo mennaj Fednaelle mezanmi. Ebyen, jan n ap gade a la, se Lion, ok? Papa pitit Fednaelle, Fednaelle pral gen yon twazyèm pitit. Nou menm fanatik yo, di m kisa nou panse. Mwen pral mete yon videyo la ki pral eksplike tout bagay an antye kote Lion t ap pale. Mezanmi, nou pral wè vant Fednaelle kòmanse monte vre. Hey, mezanmi, guys, mwen pa pale anpil. M ap jis kite nou wè. Paske lè nou wè, nou plis ka di m sa nou panse. Lè nou fin gade ti videyo a la, di m sa nou panse. Ann rantre nan videyo. Ou te jere manman a byen, jere pa jere mwen. Eh, vant lan moute vre. Vant lan moute vre. Èske e vre? Èske e vre? Èske e vre? Èske e vre? Ou sot di talè, èske e vre? Akize, akize. Akize. Akize, èske e vre? Èske e vre? Èske e vre Fedna ansent? Èske e vre? Reponn a la, ok, èske e vre vant lan moute? Ou wè gwosè vant li? Oh! Bon, li te ap pran lari. Li yo fè buzz. Ou pa bezwen di anyen ankò. Ou bay buzz, se buzz ki nan buzz. M pa tande, m pa tande sa w di la. M pa tande non. Gon lyon, gon gwòs tou. Gon bebe k pral vin nan sinema. On ti lyon. Ti lyon, on ti lyon k pral vin. On ti lyon. On ti lyon nan zòn nan. Ou wè si se on ti lyon, vakabon gade ret devan baryè la. Bon, pa ka antre. Bòs. Eh, alaso. Team Dimi Angie, mwen retounen ankò pou m vin fè yon ti analiz tou piti de videyo. Mezanmi, videyo sa, se yon videyo mwen soti lwen avèk li, ok? Mwen soti lwen avè l pou m vini la, pou m vin ban nou enfòmasyon an. Di m kisa nou panse. Mwen menm, à première vue, men kisa mwen panse, men kisa ki vin nan lespri mwen. Mwen di se yon bagay ki sanble verite, paske dènyèman Fednaelle t ap pale, li te di gen yon bagay ki ini l avèk Lion ki fè relasyon an p ap janm ka kraze. Li te di sa nan yon live, mwen pa met ti bout live lan pou nou kote li te di sa paske mwen ap chèche l sou telefòn mwen, ta sanble li siprime, men m ka al chèche l ankò pou m vin ban nou prèv si tout fwa mwen ap fè yon lòt videyo sou menm sijè sa. Ok guys. Li te di gen yon bagay ki ini l avèk Lion ki fè yo p ap janm ka separe. Di m kisa nou panse. Mwen menm premye bagay ki te vin nan lespri m se swa li ansent pou Lion oubyen yo gen yon lòt bagay yo gentan fè ki vrèman vrèman vin soude relasyon an. Menm si pitit pa kenbe relasyon guys, mwen menm m pa di sa paske pitit kenbe relasyon, men pa kont, gen bagay ou pa t ap fè, men lè w gen yon anvi, paske gen moun ki konn di li p ap kite pitit li grandi san papa. Petèt Fednaelle te gen dwa fè yon souwè konsa nan lavi l, oubyen swa l di apre de pitit li yo k ap grandi san papa yo pa bò kote yo a, li p ap fè yonn ankò san papa l pa bò kote l. Epi petèt sa ka kenbe relasyon an. Se premye bagay ki te vin nan lespri m ki fè m panse videyo sa m ap gade la, se verite. Aprè sa, sa k fè m ka di videyo a se verite ankò, Lion pa t ap jis rete, li di yon bagay konsa. Pa kont, li konnen entènèt la pral cho avè l, li gen dwa di l tou pou entènèt la cho. Men tout lide m di m guys, bagay sa n ap gade la, videyo sa se yon videyo ki verite li ye. E se pa ni Lion, se pa ni Fednaelle ki mete videyo sa nan lari. Nou ka di m kisa nou panse tou. Èske vrèman, si Fednaelle ansent pou Lion, kijan n ap gade sa? Mwen menm, pitit, mwen toujou di sa, pitit se benediksyon li ye, nenpòt jan l vini, pa gen pwoblèm pou moun nan pran pitit li. Men pa kont, gon pwovèb ayisyen ki di, lè chat chode nan dlo cho, lè l wè dlo frèt, li sote de fwa pi wo. Èske Fednaelle pa panse ak yon bagay ki ka rive ki fè li pa tann yon ti tan pou l suiv, pou l suiv? Nou konnen l fenk rantre nan yon relasyon, ok? M konnen nou ka vin lapide m pou sa mwen di a, men se yon bagay ki reyèl li ye. Lè w fenk sot nan yon relasyon, fòk ou pran ti tan, menm si w ta kouri rantre nan youn, men pran ti tan pou suiv moun nan, epi pou konn kijan sa ka ale, avan ou rive pi lwen avèk li. Se sa m panse. Men si l ansent tou, sa pa pwoblèm paske gen moun konnen ki nan tout jèn, ki tout kote, ki nan tout lopital, ki vizite lemond antye pou jis yon timoun. Yo pa ka genyen l. Men lè Bondye ba w yon timoun, ou sipoze remèsye l paske se youn nan pi gwo, pi gwo kado ke Bondye ka fè yon fanm, ba l yon pitit. Paske se pa tout fanm ki gen chans pou fè yon timoun, swa yon lòt pwoblèm kèlkonk, fè l pa ka fè yon timoun malgre fanm aple pou peple, pou fè pitit. Mwen menm, guys, mwen p ap rantre twò fon nan bagay moun yo, men m panse Fednaelle li menm, si l ansent kounya, li mal fè. M pa nan kache, kache pawòl la, li mal fè. Ok? N a di m kisa nou panse nan kòmantè a, e m ka fè yon lòt videyo ankò pou nou sou menm sijè sa, si l posib. Ok, mwen kite nou la, guys, mwen renmen nou anpil. Si w rive la nan videyo a, pa bliye abòne epi aktive ti klòch notifikasyon an. Se li menm ki pral pèmèt ou konnen chak lè mwen poste yon videyo. E ou menm ki deja abòne, mèsi bokou. Di m yon ti renmen w. Bye bye, ciao, nan lòt videyo ankò.